pa nenpòt fason. Ou tande, nou fin manje yon bagay, nou pa gen dwa bota l nenpòt fason. Nou dwe mete l nan yon bòlso pou nou bota l pi devan yon lòt kote pou nou pa bota l nenpòt fason. Yon lòt bagay, jan yo te di nou an, kòm an espanyòl, an kreyòl, yo di nou, piga nou peye menòl deta. Piga nou peye menòl yo kòb ankò pou pot valiz yo pou nou. Paske moun yo yo menm, yo keha. Moun yo t ap rele moun yo anpil rèl, anpil rèl ki te gen lòt bò a. Menm dam sa a t ansanm avè nou, se rele nou menm nou rele, kriye nou kriye lòt bò a, ki koz yo asepte pou vwayaj yo kontinye. Apre sa, yo t ap koupe l nèt. Ou tande byen? Yo t ap koupe l nèt. Si nou menm nou gen kè imen, nou menm nou holde nan jan yo vle a, bagay la ap kontinye, l ap kontinye, l ap kontinye, l ap kontinye atal final. Men si nou pa kontinye menm jan an, y ap koupe l sèk. Sa vle di se nou ki pou mete yon gran devan epi pou bagay la kontinye. Wout la ap pi kout. Se 50 minit senpleman. 50 minutos dura el barco de allá para acá. 50 minutos. Nan 50 minit la, n ap pran, nou p ap pran inèdtan 45 minit ankò. N ap pran 50 minit, y ap mete nou la a menm. Nou tande, nou p ap rive menm kote a. Alò, mezanmi, an nou met tèt ansanm. Apre sa, moun ki t ap vwayaje yè yo, y ap vwayaje demen, si Dye vle. Apre sa, moun ki t ap vwayaje jodi a, y ap vwayaje lendi epi dja. An nou pa fè dezòd, an nou fè sa yo vle nou, epi dja. Mèsi. Mwen kontan wè nou anpil paske pou chalè sa nou genyen, sa ban nou espwa. Nou tann espwa vre, nou pote yon rezilta ki nòmal, ki pozitif. Vrèman. E sa nou t ap atann nan, nou jwenn. E m p ap di plis ke sa, m p ap di plis ke sa. Sèlman, mwen di ke respekte prensip dijyèn yo, respekte tout sa otorite yo di nou, swiv prensip yo alalèt, pou ke yo pa bloke anyen menm. Sèlman se sa ke m t ap di, se mwen menm a ekip la ki fè tout efò nou, nou priye, nou pa vle deplase, paske fò nou te jwenn yon rezilta ki pozitif. Negatif la pa t ap bon pou nou menm, paske nou depanse twòp kòb atè a la. M salye nou, mwen kontan wè nou. M byen kontan demen si n ap fè yon bon vwayaj pou nou rive an byen a tout timoun yo.